a operasyon kraze brize ke nèg nan opozisyon yo te bay tèt yo kòm misyon pou te kraze peyi a. Tankou pou tout moun, pou tout peyi a, vle ke tout moun konnen, nou menm anndan òganizasyon sa yo, nou se de òganizasyon ki ta renmen, ki vle e k ap batay pou lapè, pou trankilite, pou stabilite kapab tounen. Paske pi gwo richès peyi a, pi gwo kado n ta renmen yo fè nou kado, li pa lòt bagay, se stabilite pou kapab ouvri lapòt, ouvri peyi a, bay envestisè tan envestisè lokal kou envestisè entènasyonal. Paske se sèl mwayen pou nou konbat mizè, maras ekonomik k ap wonje peyi a. Maten an, mwen vle piblikman eksprime yon ti dezakò ke m genyen avèk prezidan Jovenel Moïse. Paske mwen m se konsa m ye. M gen dezakò avè l. E dezakò m nan, se ke prezidan Jovenel Moïse twò saj mentnan, twò modès. Gen yon moman, fòk ou gen min sou fwon. Sitou lè w gen responsabilite pou rann kont de li. Lè w gen pou rann, lè w gen bilan pou fè, lè w gen rapò pou bay, ou pa ka kite moun sabote sa ke w menm ou gen kòm misyon. Prezidan Jovenel pa konprann jiskaprezan ke moun ki anfas yo, ke li menm li transfòme tèt li an enfimyè, li transfòme tèt li an medsen, l ap chèche sewòm dyalòg nan tout famasi pou reyabilite dèzòm politik ki deziderate politikman. Konprann byen! Dèzòm politik ki deziderate politikman, yo te nan eleksyon avè w. Yo mande w refè eleksyon. Ou fè 22 mwa kanpay, pèp la ba w misyon, pèp la ba w yon manda. Se nòmal nan premye ane manda w, dezyèm ane manda w, ou ka louvri bra bay moun pou di vin nou travay ansanm. Men nan dezyèm ane manda w, nan twazyèm ane manda w, katriyèm ane manda w, pa gen negosyasyon ankò sou manda, pa gen manda ankò. Se pou pran rès tan w genyen an. Se vre ou te gen yon gwo obstak devan ou. Ou te gen gwo obstak, laplipa dèzòm ki te dwe la kòm dè saj, m ap pale de senatè, ki te dwe, n ap pale de lejislatè, n ap pale de depite, ki te dwe vin la a, ki te dwe bay tèt yo atribisyon, lejifere, kontwole egzekitif, travay yon bon pou gen yon bon gouvènans. Paske, tankou jan nou di, si nou gon move parleman, nou pa ka gon bon egzekitif. Kote w ka gon move egzekitif, nou pa gen dwa gon move lejislatif. Paske, lejislatè yo la pou lejifere pou 30 a 40 an. Sa vle di yo ka fè lwa. Yo pa ka pran dè zòm ki se dè evade, dè fijitif, dè nèg k ap kouri pou lajistis, men paske yo gen gwo lajan nan men yo, y al depite, y al senatè. Pa bliye, si Dieulune te kandida pou depite Site Solèy, li t ap depite. John Joël Joseph ki te vis kòdonatè, ki te vis chèf sekirite Amaral Site Solèy, se senatè. Sa vle di, se pou montre w pa t gen okenn baliz. Yo vin senatè, ebyen, ou wè sa yo fè, yo pran palman an, yo transfòme l nan yon espas kote moun jete matyè fekal. Mwen tande yon moun ke m respekte anpil, mesye sena, mesye Paul Denis. M tande yon deklarasyon Paul Denis fè ki frase m, m vekse, e mwen di Paul mwen fache. Paul Denis pa ka vini jodi a an donneur de leçon. C'est un desiderate politique. Se yon nonm ke jodi a y ap chèche fè, ou wè y ap fè sa yo rele dyalòg, dyalòg la se sa yo rele sewòm politik pou reyabilite yo. Se de moun yo k al nan eleksyon, yo fè 1 pousan, 0 pousan, 4 pousan, ki pa gen okenn lejitimite politik, epi yo al jwenn de bòs ki gen gwo kòb yo fè nan move kondisyon. Paske lè w gade, lè m ap tande Osner Février k ap esplike kòman lafanmi Vorbe, kòman Haitian Tractor fè kòb, ou wè se de kòb an kache. Sa vle di kòb sa se kòb nèg yo ap mete deyò nenpòt jan, y ap fè nenpòt bagay. K ap di prezidan Jovenel, 1, Mesye Paul Denis te prezidan komisyon ki fè rapò Paul Denis, fame rapò Paul Denis. Paul Denis apre sa, Paul Denis vin minis de la jistis. Paul Denis pa mete yon manda damne dèyè nèg ke te repwoche ki dilapide kès leta. Jodi a Paul Denis ap pale fò nan radyo. Mesye Paul Denis, senatè de la Repiblik, mete l an defi pandan bilan l kòm lejislatè pou l moutre yon tèks li te pwopoze kòm sou asanble politik la di yo pa t vote l menm sa l te pwopoze. Anyen. Jodi a, lefèt ke prezidan Jovenel vin deside pou goumen kont sa yo rele apated, paske nou nan yon sitiyasyon dapated non devwale an Ayiti. Apated Afrik di Sid la li devwale, tout moun wè l. Yo konbat li, ou ka konbat sa w wè. Men apated Ayiti a, non, ou pa wè l. Men se prezidan Jovenel ki vin la. Sa vle di, nèg sa yo de 86 a no jou yo nan peyi a, yo nan pouvwa. Kòm rezilta, si yo t ap travay pou ou pèp ayisyen, m tande y ap pale de manifestasyon. Pèp ayisyen an pa ka reponn ankò a manifestasyon kraze brize. Si nèg yo te gen volonte, te kwè nan peyi, Ebyen, jodi a Duvalier te kite yon asko, kounye a apre depa Jean Claude Duvalier, nou t ap gen yon lòt asko fè 2. Jean Claude Duvalier te kite Aséri d'Haïti, apre, jodi a nou ta gen 3, 4 Aséri d'Haïti. Jean Claude Duvalier te kite Cimenterie d'Haïti, ebyen kounye a nou ta gen 4 lòt Cimenterie d'Haïti. Yo ta fè 3 met sou li. Ou konprann? Jean Claude Duvalier te kite Teleko. Ebyen jodi a, yo pa ta vann sa, nou ta gen 4, 5 lòt santral Teleko. Jean Claude Duvalier te kite elektrisite la. Ebyen nou ta gen de Peli. Ebyen kounye a nou ta gen 4 lòt santral Peli. Sa vle di, okontrè, mesye yo vin la, yo devore tout sa yo jwenn. Wa di, se menm jan avèk lè w lage kabrit nan yon jaden. Sa l pa ka manje l raboure l. Se sa nèg ki pran pouvwa de 86 a 2017 fè anndan peyi a. Se devore yo devore peyi a. Jodi a, se yo menm, yo gen aksè a laprès, yo gen aksè a lajan, yo gen aksè a tout bagay, epi yo vin sèvi dobstak pou anpeche prezidan Jovenel atake oligachi a. Mwen menm mwen fini pou m di prezidan Jovenel, moun w ap lonje bra bay yo, yo p ap janm bezwen w. W ap chache relasyon yo, yo pa janm bezwen w e yo p ap bezwen w. Paske kote w prale a, li pral nan sans pèp la, alòske moun sa yo, se dè apatrid. Si w wè yon lidè politik ap manifeste, li di patizan l, pran lwil, vide sou tèt mòn. Vide lwil sou tèt mòn, sa vle di se tiye moun pa bann e pa pakèt. Tann anbiskad, sa vle di tiye moun pa bann e pa pakèt. Sa se de zaksyon teworis. Jodi a w ap chèche reyabilite yo. Mwen menm prezidan Jovenel Moïse, mwen mande w. Ayiti gen de peyi dami. Se fè yon reyinyon avèk lansanm peyi k ap egzije w fòk gen dyalòg pou montre de bòn ke w de bòn fwa e mesye sa yo, yo pa nan fè peyi, men se yon kote y ap chèche pou yo ranmase lajan 1 pou y al prepare eleksyon yo, 2 pou yo prepare ti jenès, ti granmoun yo, pou yo asire pansyon yo, paske yo pral mouri, fòk yo gon, fòk yo gen pansyon. Men, se pa afè peyi. Sa vle di kisa? Jodi a, ou fèt pou pran desizyon. Dè desizyon deta. Ou son òm deta, ou pral pran dè desizyon deta. 3 ka dekrè lwa jodi a ki transfòme an lwa, Se toujou sou gouvènman, sou gouvènman ki pa gen parleman. Paske parleman toujou sèvi dobstak pou anpeche peyi a mache. Ebyen mwen m mande w, tout dekrè lwa ki kapab met peyi a sou ray, prezidan, bat nay, si se 20, si se 30 dekrè w ka gentan pran pou lage ba yo. Pran l, lè na gon lejisla, yon lejis, yon lejislasyon, lè na, lè na gon parleman ki gen dè dè fanm e dè zòm ki teknikman konpetan, ki politikman konsyan, yo va transfòme dekrè lwa w yo an lwa. Paske tout dekrè, tout lwa peyi ap fonksyone jodi a e dekrè yo ye. Paske parleman lè yo vin la a, se moun yo ki gen ti pwoblèm epi k al chèche refij. Se pa lejifere, e pa peyi a. Se poutèt sa maten an, nou bay konferans sa a pou nou di ou prezidan, nan ti rès la w di pou pèp la. Sispann lonje men kounye a. Paske si mesye dam sa yo se politik, se peyi yo t ap fè, ou t ap wè yo t ap nan tout seksyon kominal kounye a. Ap òganize sa yo rele kongrè seksyon kominal, kongrè kominal, kongrè entèdepatmantal, kongrè depatmantal, pou yo abouti a kongrè nasyonal, yo pral nan eleksyon. Yo ta di ou pa gen bilan, yo pral bat ou nan eleksyon. Tout sa ou wè k ap fèt la, se paske yo tout konnen yo pa gen kapasite pou yo gen yon eleksyon. Yo pa gen reprezantativite. Yo p ap gen lejitimite. Ebyen yo di se nan tranzisyon sèlman pou yo fè richès yo. Ou menm ki gen rapò pou bay, ou menm ou gen yon manda. Ou fè 22 mwa kanpay. Se yon manda ou gen. Mwen menm k ap pale avèk ou a, m ap goumen avèk ou. Ou gen pou rann mwen kont de tout konba m mennen avè w. Fò nou di sa nou fè pandan tan manda a. Paske nèg yo di w se manda y ap gaspiye nan men w. Se pou w pa gen bilan. Kanpe! Prezidan, kounye a lonje bra w bay moun ki vle w yo, bay òganizasyon ki vle goumen yo, bay moun yo pou n fòme yon gouvènman, pou w redinamize gouvènman w genyen an, epi pou w kapab kòmanse atake fen manda w, paske fòk gen bilan, fòk nou gen rapò, ou gen rapò pou bay. 7 fevriye 2022, ou gen yon rapò pou bay. Ou gen pou di men kote w te pran peyi a. Men sa w fè. E men sa w kite pou yo fè. Sa vle di ou pa ka chita tout lasent jounen avèk de moun ki deziderate politikman epi ou menm pou pèdi tout tan w ap mache chèche sewòm nan tout otèl, nan palè, nan nòs apostolik pou w ap mete yo kouche sou kabann pou w ap reyabilite yo avèk sewòm dyalòg. Yo pa nan dyalòg avè w, fè dyalòg avèk peyi a pou dote peyi a de yon leta ki pou mete men anba pat kasav, 10 nèg ke CNDD yo denonse k ap ame tout katye popilè yo. M bezwen leve yon maten prezidan pou m tande lame avèk lapolis sènen kay moun sa yo, yo arete yo epi pase yo nan televizyon pou nou fini avèk kesyon peyi a k divize an kasik, peyi a k vin tounen yon kasik epi chak kote gen yon ti kasika. Prezidan li tan. Pou kome gansonanta yo kounya pou afwonte moun yo paske yo menm yo pa nan peyi, yo pa nan afè peyi avèw, men ou menm ou gon redevans, ou gon devwa de moral, ou gon devwa pou bay rezilta, ou gon devwa pou reponn a deziderata sekirite kap wonje peyi a, ou gon devwa moral pou reponn a sitiyasyon maras ekonomik peyi a ap fè fas, ou gon obligasyon pou ke pwoblèm sosyal yo, yo atake. E toutotan gen stabilite politik, ou pap janm jwenn tan pou poze pwoblèm sosyal yo. E toutotan gen zam, paske nèg yo pa gen lòt atou jodi a. Se ensekirite a y ap itilize pou yo kapab mete w nan sitiyasyon de feblès. Sa vle di responsablite a, se ou k pou pran l pou pèmèt lòd ak sekirite tounen anndan peyi a. Mèsi. Nou prè? Wi. Nou menm nou, nou se reprezantan Sant Kal Levèk, SKL. Mwen se direktè egzekitif. Non m se Gardy Maisonneuve. E nou sezi tande kòman Jovenel Moïse di ke li menm li se chèf koripsyon an Ayiti. Li se moun k ap fè koripsyon lè l deklare ke dosye Dermalog la, se li menm menm ki chwazi l e se li menm menm ki bay, ki debloke 24 milyon dola bay Dermalog. Nou mande èske lè yon moun prezidan de la repiblik èske se pa pou l respekte la lwa? Èske se pa pou l travay avèk enstitisyon yo? Èske se pou l fè sa l vle? Èske se pou li di ke se mwen menm menm ki pran kòb la san kou siperyè dè kont pa bay avi favorab? Se yon kesyon n ap poze. E dènyèman nou te tande misye t ap di ke li se youn li manke pèdi pòs li paske l t ap goumen kont la koripsyon nan peyi a. Èske sa yo pa koripsyon? Èske Jovenel Moïse gen dwa pou l detèmine kòb, pou l detèmine konpayi? E nou konnen ke depi yon kòb depase 2 milyon de goud, fòk genyen e, kòman rele kesyon ankò? Apèl dòf. Fòk gen apèl dòf. E 24 milyon dola ameriken ke Jovenel di ke li pa t bezwen apèl dòf li pran l. Donk nou di prezidan de la repiblik la, si li menm ki rele Jovenel Moïse la, ke l pa chèf. pou l ap fè koripsyon, ni pou l ap vòlè, ni pou l ap fè abi, ni pou l antre lan gang, ni pou l ap fè kidnaping. Sa yo se yon fòm de kidnaping yo ye. Vòlè kòb peyi a, mete moun nan mizè. Nou menm nan SKL, nou di sa p ap pase. Fòk pwosè Dermalog la fèt. Fò l fèt pou yo aprann respekte lalwa, pou yo aprann respekte moun, pou yo aprann respekte peyi. Si nou pi pòv lan emisfè la, se konpòtman pouvwa yo ki mete nou la. E nou menm n ap goumen bò kot moun yo, nou pa asepte moun yo konsa lan peyi a. Donk nou menm, nou di ke fò lajistis fè travay li. Fòk gen limyè ki fèt. Vòlè k vòlè kabrit la ki gen 10 an lan prizon an, e vòlè k vòlè 24 milyon dola bokou plis vòlè ankò. Jovenel Moïse pa ka deside pran kòb peyi a bay Dermalog san avi Kou Siperyè dè Kont. Nou di sa se vòl li ye. E kat sa, poukisa gen tout enterè sa yo, se paske kat sa pral sèvi pou fè fwod elektoral. Pou yo vote pou moun, pou Jovenel Moïse ka ranplase tèt li pa Martelly, pou Martelly ka ranplase. Kwa, kwa senbo. Pa ban m tout, ban m moso ladan l. Pa ban m tout, ban m moso ladan l. Zandolit te di manman l, Zandolit te di papa l, bleng bendeng. Nan seminè a koupe tèt zozo bourik olala. Se lakadans tout krèk vole baryè. Pa ban m tout.